Mwen salye nou ki ap gade videyo a la. Jodi a nou pral reyaji avèk yon pakèt pòs funny ki gen sou entènèt. N ap kòmanse la kounya. Lè ex mwen yo panse lavi m fini, epi mwen monte sou live entènèt nan boul figi yo. Misye yon bò misye ap manje. M wè sa fè kou son Heineken oubyen m pa konn sa l ye. Si yon lè yon moun di m nan kòmantè a. Yon patat l ap manje la. Nan boul figi ex li yo. Sa tankou yon akasan. Oubyen yon sòs pwa blan, m pa konnen. Oubyen yon labouyi. Ap manje. Yon ti bout patat ou nan men w. Oh! Misye pran patat al manje wi. Li pran patat la met nan bòl la wi. Oh! Misye savage. Ko manman. Tout tèt poul la gade. Yon poul antyè kyèt. M poko janm wè yon moun kap manje poul avèk tout ze poul la an menm tan, ze bouyi. Kyèt. Misye pa yon jwèt non. Misye yon bagay serye li ye. Ooh, ma gad sa. Misye yon kanibal li ye. Misye pral bwè byè l kounya. Oh! Ki dan misye gen la? Misye niche bouch boutèy la ankò wi. Misye ap manje patat li ankò. Kyèt! E l gon jan l ap gade nan fi an konsa. Ou genlè panse m te kyè de ou ou te kite avè m. M pa t janm kyè de ou tande cheri. M pa t kyè de ou. Fanm ki pa ka fè l konsa yo se nan dòmi na wè maryaj bann lanmmèd al aprann okipe gason. Humm nèg sa gèlè li renmen ti pwa fri l tèt chaje li renmen ti pwa fri l wi li menm. M pa deranje pèsòn, m pa madanm ou, m ap madanm yon lòt kanmèm. Humm pa konnen ou menm tòg mwen k ap gade videyo a la, se avè w l ap pale paske m pa kwè avè m l ap pale non. Humm sa pi funny ankò se sousil m renmen wi jan sousil ye a sousil vrèman funny anpil. Pa gen timoun ki pat pase nan fimen fèy kaye ni fi ni gason vin demanti m m te konn fimen fèy kaye vre wi m panse pifò timoun m pap di tout paske m pa sur men m panse pifò timoun m sonje ti sè m nan te konn pran mantole manman m li te konn ap fimen. Ou konnen depi timoun wè yon bagay ap fèt devan yo, yo anvi fè l tou. Se sa ye. Sa m renmen sa anpil. Sa e prefere m li ye. Misye bezwen konsèy. Misye di, Kòman nou ye? M ap viv Chili. M ap achte kòb pou m voye dola bay mennaj mwen maten an, mwen jwenn prèv li twonpe m. Sa k fè m mal la, mwen te panse se mwen sèl li te gen kounye a sa pou m fè la? Misye ap viv Chili. Kay Chili yo fèt menm jan ak kay ki gen an Ayiti yo, kay tòl an Ayiti yo. Misye bezwen konsèy. E bon, se si la gen moun ki vrèman konprann moun e sou paj mwen an, e k ap ba misye bon konsèy, ki pa pral di misye pou l touye tèt li. Ase misye vrèman gen pwoblèm la, l ap tann konsèy nou. Kite repons nou pou l tande mezanmi. Egri sou Facebook pral di mwen douko wi. Antouka, m ap tann yo tou wi. Depi yo wè yon moun pa menm koulè avè yo, yo egri de ou. M ap byen pase nan boul figi yo. Humm yo egri de misye wi. Pase misye yon bèl koulè, lòt moun nan pa yon bèl koulè. Sèlman yon vrè ayisyen k ap konprann. Humm m wè. Kaka kenbe w. Ou menm ki bezwen machin mon di l wi a vann, dizel li ye, li apèn dedwane, 2550 ke miles, pri an se 9500 US dollar. A pri a wo anpil wi. Yo toujou di, granmoun toujou di depi w wè bagay la chè anpil, li bon anpil. Sa vle di nou pa bezwen pè, nou mèt achte. Sa se yon bon machin wè, ti kamyonèt e nwa e wouj sa. Ou wè bèl dizay ki ladann, li byen pentire, tèt li nwa e rès yo wouj. Sa vle di li nòmal nèt, li anfòm nèt. Ane a se 2019 edmi. Ou kapab negosye si w vle. Ou kapab negosye wi si w vle. Pou plis enfo, wa di m. Bon ti machin tou nèf. Sa vle di, depi w enterese a machin sa, ou ka achte l. Daprè yon rapò ki soti nan Nasyonzini, yo estime prezidan Jovenel Moïse se youn nan pi gwo prezidan nan Karayib la pa t la, m pa t regrèt m te vote Jojo. E pa mwen menm non ki di sa. Sa e mèt pòs la ki di paske m pa t vote Jovenel. Yon etid yo fè, se pi gwo prezidan ki genyen, pa an Ayiti non, nan Karayib la, nan tout zòn Karayib la. Hum. Kiyès ki ka banm nouvèl misye silvouplè? On moun ki konn misye, èske misye ap viv toujou, èske misye toujou phtk, di ki kote li nan kòmantè a tande paske yo bezwen konn kote misye ap viv, bay nouvèl misye. Paske m wè Gwoze blan nèt misye pentire tout kòl, Jovenel, phtk, vote Moïse Jovenel, sa vle di depi on moun nou pran nouvèl li, fèm konnen nan kòmantè a. Sois sincère, si on enlève 15 ans dans ton âge, tu resteras avec combien? Moi, 4 ans. E pa mwen menm non ki te fè pòs la. Moun ki fè pòs la di li menm si yo retire 15 ans, l ap rete 4 ans. Ou menm sensè a pwòp tèt ou. M pa ladan l mwen menm, ou menm, nou menm kite l. Si yo retire 15 ans nan laj ou, ki valè w ap rete? Pa bay manti non, pa bay manti. Bay verite, kite l nan kòmantè a. M pa konn si w ap rete 30 ankò oubyen si w ap rete 15, bay verite. Le président chinois a dit, nou wè sa l di yo wi, Ching Chong nan. Se vrèman tris ankò. Kyèt, sa tris anpil vre wi menn. Kyèt mesye. Pa ti bagay tris li di la non mesye. Sa fè mal menn, tout moun ap kriye menn. Kyèt. Ou wè sa l di an nou pa wè? Nou pa konprann sa l di an? An, m panse n pa t konprann. Gen yon patnè ki te sot fimen bòz, li vin lakay la tou kòkòy, li tande bri dèlko a k ap mache epi l tonbe danse. Lè m etenn dèlko a, misye pase men nan kou m li ban m yon kle kou. Hum! Epi li di m depi m pa di l ki atis ki t ap chante la, l ap kase kou m. M di l Yamaha featuring Petrol. Hum! Sa e non dèlko a, Yamaha ak Petrol, gaz. Se atis sa ki t ap pèfòme. Peyi a kraze rèv jenès la. Ou te konn di w ap fini lekòl a 19 an, w ap fè katran inivèsite, w ap marye a 26 an, w ap konstwi kay a 30 an, men jodi a ou gen 35 an, ou dwe Digicel 15 goud minit. Hum! Sa du, sa du. Sa youn nan prefere m yo. Silvouplè, comment dire à sa copine de façon romantique que sa bouche sent? Kòman w di yon ti fason trè saj, trè poli, Trè dous pou pa fè fi an fache pou di bouch li santi. Ou menm èske se di w pap di l menm oubyen kòman wap di l? Bon mwen map eseye devine mwen kòman m ta di l. Yo konn di fi a ann al benyen ansanm, koup konn di ann al benyen ansanm. M ta di cheri ann al bwose ansanm. Konsa mwen m ta di cheri ann al bwose ansanm. Pou fi a pa pase m pa kwè tout jan w di l fi ap toujou fache. Oubyen pa di l menm. M pa konn sa w fè. Nèg Okap wi, si w wè sa m wè a mete vu. Humm. Ou kwè nèg okap ap fè bagay sa? M pa kwè. M pa kwè. Pa fè kòmantè yo long, sèl entelijan k ap konprann. Ya penalty ou c'est déjà tiré. Ahh m konprann. Dèyè tèt fi a sal, yo nan raje. Yo sot distrè yo. Humm. Penalty a gentan tire deja. Tèt chaje. Silvouplè moun ki bo rasta sa ye? Wa di ki moun ki bo rasta sa ye? Mwen m pa konnen mwen menm. Bon se la video jodi a pran fen, m espere ke nou te ri, e si nou renmen video a map mande nou pou like video a, pou n pataje l, epi tou kite yon kòmantè fè m konnen ke nou renmen l, e si nou pa renmen l tou nou ka di ke nou pa renmen l tou, e map mande nou tanpri abòne a chanèl la moun ki poko abòne, e pataje chanèl la avèk yon zanmi w konnen kap renmen chanèl la, sa vle di pou fè l abòne, yon zanmi w oubyen yon fanmi w, e m gon gwoup Facebook jan nou ap gade a la, m ta renmen ke nou ale al e swiv gwoup la sou Facebook, epi tou m gon paj m ta renmen nou al banm yon like sou paj lan, e mèsi dèske nou te gade videyo a, yon lòt fwa, bye!